Manzè ap fè rans bagay sa ap fè zuzu bagay. Yo, ah. Yo, manzè a konsa li ye menn, ou pa dwe kite fanm ap fè stil sou ou frè. Yo, Jeff, Jeff, talè, talè. On manman lòt bò a. On lè di lòt bò a menn. On bèl manman, bèl manman gad wouj la monchè. Jeff, a vin la ou konn dyaspora dèfwa. Wè lè yo vin la Ayiti, blòdè yo vin chèche, papa. Yo, non, m ap regle. Ban m jere sa. Kite m ale. Ah, ou gen mennaj deja, wè. Ou pa nan ki mizè l ye, wè. Wè depi lè Cassandre kite nou, wè jan tout bagay ye. Yo, Allen. Yeah, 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 pa gen pwoblèm. Bonswa, madam. Ou anfòm? Ka fè yon ti chita, silvouplè? Bon, se yon plas piblik. Chita, se la. M vle vin tann yon moun, ou di mwen si w pou kont ou. Bon, mwen jis vin pran freedom mwen. Ok. Waw. Ayisyèn ou ye, madam? Ou wè m gen yon reflè avèk yon blanch, pou m ta kalifye blanch. Non, e pa sa m vle di non, madam. M just poze w yon kesyon, ou konnen w se yon bèl madam. Non, ayisyèn. Ok. Natif natal. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa gen anyen w ap di ankò. Ou bèl anpil wi, madam. Oh, mèsi, cheri. Isit w ap viv? Poukisa anpil gason renmen poze kesyon sa? Yo bezwen konnen si dola vèt la asire oubyen kisa ki pase la menm? E pa pou sa non, madam. Eskize m non, madam, yon bagay m ta anvi di w wi. M pa konn si sa ap deranje w. E m pa konnen. A kilè plas la ap fèmen la, silvouplè? Kwa? Plas la, m mande w a kilè l ap fèmen. Jésus Marie Joseph. Plas fèmen? M panse se yon bon bagay wi te tenten an vin di m la. Yon mwen ki gentan byen poze m la m ap tann nèg la di m li yon bagay li renmen m ann sòti. Ou vin deranje m la. E pa w imilye m, madanm. Se pa sa m vin regle sou plas abitan. Kote w fenk sòti? Kilè w vini? Kilè plas sa ap fèmen? Men kaka. Je suis mort! Je suis enterré!